Sa k nan panse w? Mèsi paske ou pa janm rate randevou ebdomadè sa a. Sa k nan panse w podcast disponib sou tout podcast platfòm yo. Abòne ak chanèl YouTube nou an pou w ka gade tout videyo yo. Lè w fini, pataje l ak yon zanmi. Mèsi. Byenvni, welcome a Sa k nan panse w podcast avèk Joe Poet and Nixon Boa. Nou di w mèsi davans dèske w prete zye w, prete zòrèy pou w ka tande e gade nou. Nicky J, my brother from another mother, man. Sa k cho, sa k nan panse w, sa k nan mwèl tèt ou. Nou anfòm, bro. Nou anfòm. Nou la, n ap kontinye avanse. M panse se sa k pi enpòtan. E pou ou menm, sa k cho, sa k ap fèt? Man, we doing great. Great because God is good. So, you know, God will always be good. So we had to be in a position of grace, in a position of peace and joy as well too. So yeah, nou anfòm, man. M pa ka tann pou ane a. We looking forward for the year to be end, right? To end. So yeah, so that's where we are at, bro. And I think that sometimes, you know, it's kind of painful because lè w ap gade back to see where you are, to see what you have planned, to see what you have set to accomplish, and kote w ye vrèman vre. But, you know, the reality can set in, and but no, but God is good, man. So se la nou ye, man. God is good. Yeah, nou thankful tou paske Bondye ban nou sante, nou ka vini la pou nou vin bay sa k nan panse nou. Gen moun ki anvi pale, men son pa soti nan bouch li. Nou pa kwè nou bon pase moun sa yo. Men nou kwè Bondye pèmèt ke nou ka pale, vwa nou ka rezonnen, se pou nou ka kontinye fè travay la, se pa pou nou fè lòt bagay, pou nou fè landjèz, men se pou nou ka kontinye pwopaje mesaj la, pou nou kontinye bay sa k nan panse n. Nou espere ke yon lòt moun ka tande yon pawòl epi ki ka deklanche yon bagay pou li. Monchè, nan entwodiksyon an, w ap di, lè w gade sa nou te planifye avèk kote nou ye jodi a, pèsonèlman, nou pa menm pale de podcast la menm non, pèsonèl, nan vi pèsonèl ou, ou di, waw, lavi konn kòman pou l lavi, wi. Paske gen tèlman bagay sou wout la, men n ap di moun yo, se pa yon rezon pou pa planifye. Lè w planifye, ou toujou pi byen abòde sikonstans yo. Ou toujou pi byen afwonte bagay yo. Anpil fwa, sa w planifye yo, Bondye konn gen lòt plan pou ou, men li toujou enpòtan pou ou. Se sa k fè nou toujou bay ti konsèy sa nan kòmansman ane a pou planifye an akò avèk sa Lesentespri di w, pou planifye an akò avèk vizyon ke Bondye ba ou. Sa vrèman, vrèman enpòtan, paske ou ka fè plan e plan pa w, epi w sezi wè se bagay yo vire an won pou ou. Li vrèman enpòtan pou rete nan liy sa. N ap kontinye, Nicky. M konnen nou fini avèk series nou an, relasyon, e n ap, well, nou nan fen ane a. Ne pa nou apwoche fen ane a, nou nan fen ane a. M panse gen anpil moun ki gen plan pou yo fè, ekri gòl yo, vizyon yo, misyon yo, sa yo gen pou yo akonpli, Nicky. But nou pale sou sa deja, sijè ke nou pral fè yon ti diskisyon sou li tou piti a. Nou pale gen yon bagay ki toujou kenbe nou, ki vin yon baryè, ki vin yon prizon pou nou. Sa se pè, you know, the fear that we have. Fear, you know, fear tankou nan sans ke m panse ki kenbe anpil moun, ki fè anpil moun pa arive nan destine yo, you know, fear ki kenbe, ki anprizone anpil moun, e yo pa arive akonpli objektif yo nan lavi. You know, nou tout la fè fas ansanm avèk fear, paske fear se nan, li nan nou tout la. E m panse se yon sijè ki enpòtan pou nou te repran ankò, Nicky, pou nou pale sou sa, espesyalman pandan n ap travèse nan 2026 la soon. So, sa w panse de, what your viewpoint on fear, Nicky? What your viewpoint when it come to fear? Because when you look at that word itself, paske m konnen se yon feeling, yon santiman, it's natural to be fearful. Li vrèman natirèl to be fearful. You cannot run away from it. Yeah, nou jwenn tèt nou la tou, Nicky. You know, ma kite Nicky, let me give you, let me see your viewpoint on fear, man. Nou pale de, ankò, nou pale sou sa. E nou ka bay kèk ti pwen, man. Yeah, of course. Monchè, jan w di a, m panse se Se yon sijè ki enpòtan, sitou nan moman nou ye la. Paske se yon moman ki kritik anpil kote move nouvèl ap tonbe pasi pala, kote gen anpil moun ki ensèten, ki pa konnen kisa ap devni demen si Dye ve, kisa k ka pase, ti biznis yo kòmanse a, èske y ap ka fini l? Gen anpil moun k ap poze anpil kesyon, so genyen rezon pou yon moun ta pè. Genyen rezon pou ta ebranle. E si nou menm vle antre nan aspè sosyal, ekonomik, so kèlkeswa kouch kote w ye a, kèlkeswa klas kote w ye a, w ap fè fas avèk de bagay ki ka fè w pè. Men, Jera, m panse li enpòtan pou non sèlman konprann ke lapè fè pati nati w antanke imen, li nan nati w, li, ou pa ka evite ke w yon danje devan w epi pou w pa pè. Amwenske w pa ta gen emosyon, amwenske w pa ta yon moun. But sa ki enpòtan se konnen kisa, kiyès ou ye, ki moun ou ye, kisa kreyatè w di de ou e kòman ou ka venk pè sa. Paske pè pa vini nan lavi w pou rezoud pwoblèm pou ou. Fò w konprann ke lè santiman sa vini, se pa pou ede w avanse, men okontrè se pou paralize w, se pou fè ke ou rete kote w ye a, se pou fè ke w pa ka avanse. Donk sa, li enpòtan pou konprann li konsa. M panse premye bagay la, Jera, se konprann kisa pè a ye e kòman ou ta dwe abòde l. Donk m panse se yon sijè ki de miz, se yon sijè ki daktyalite jodi a, jan m di a, sitou kote n ap viv pa bò isit, kote yon bann nouvèl ap tonbe soti nan gouvènman, moun ki ke yo menase pou yo koupe estati yo, Ayiti ankò se yon lòt tèt chaje, ou pa konn kilè bandi ka pete lakay ou. Donk lapè a, li tanjib, li vizib, se yon bagay ou wè lapè se yon bagay ou pa ka wè, men nan nivo li vizib la, tankou se yon bagay ou ka touche. Li prezan. Donk, m panse nou pral fè yon ti deba sou sa jodi a. Nou pral gade, e jan nou te fè nan kòmansman an, n ap reyitere kèlke pwen, kòman nou ka bay kèk konsèy a tèt nou tou, kòman pou nou avanse kont lapè. Yeah, I think you said it correctly, bro. Pou mwen menm, nan sans, when it come to fear, nou tout ap fè fas ansanm ak fear, man. Kote nou ye a, Niki, nou pa la. Nou pa, you know, that kind of like bold in our purpose. Nou pa that bold in our purpose because gen anpil de fwa ke, w ap toujou jwenn yon rezon pou pè. You will always find a reason for you to be fear in life. You know, and that is within each one of us. You know, sa kouraj la, se lè ou ka fè fas ansanm, you know, you can face that fear. That's what courage. Being able to face it and despite the fear that you feel within, you're able to face it, man. You know, m pa janm wè tèt mwen non sou yon platfòm m ap pale konsa, nan sans, because I do not like the camera, right? M pa, that's my fear of camera, fear of speech. At one point, that is, to be in front of certain things that kind of ki te ka kenbe w nan sèl plas, nan sans. Gen anpil moun ki rete nan sèl plas, nan sans, nan, m te ka di nan chanm konfò yo, paske fear. Gen anpil moun ki rete nan chanm, the room of comfort because of fear. Yo jis rete la. M ap redi l ankò, gen many people remain in the room of comfort because of fear. Anpil moun rete nan chanm konfò yo paske pè. Gon bagay ka fè yo pè. Gon bagay ki devan ke yo pa ka avanse, ke yo pa vle avanse. Gen moun ki pè, Niki, the fear of failure. Yo pa vle kòmanse yon bagay pou yo echwe. Gen moun ki pè sa, gen moun ki pè jijman. Yo pa vle yo kòmanse yon bagay moun ap jije yo. Yo pa vle yo lage yon videyo sou TikTok, yon post, e moun ap kritike jan yo sanble, jan yo gade, jan yo pale, Niki. W ap toujou jwenn moun ki kritike w, gen moun ki pè kritik la, gen moun ki pè jijman, Niki, e ki kenbe yo nan sèl plas. Gen moun ki kenbe yo nan sèl plas, tankou, gen anpil moun ki panse ke, many, gen anpil moun ki gentan give up on themselves, yo pa konnen si yo give up on themselves. Because yo nan faz konfò, Niki. Because they are comfortable, yo pa panse yo give up on themselves, Niki. Paske yo nan a area of comfort, they don't think they have given up themselves. Yo remain because fear fè yo rete kote yo ye a, Niki. Se pou sa, anpil nan nou pral fè plan pou 2026 lan. But èske w ap fè plan ki God size? Èske w ap fè plan ki, jan m di w la, ki selon volonte Bondye, se God size plan? Paske se sèl, because when you fear, it's because something is bigger than you, bigger than what you know, bigger, like, tankou i vin kreye yon uncertainty devan w. Ou pa sèten, paske ou pa konnen kisa, like, you know, ki rezilta l pral ba w. Because it's too big. Anpil de fwa, gen yon bagay ki devan w, gen yon rèv ki devan w, li twò gwo. Li twò gwo. So, gen moun ki minimize rèv yo, Niki, pou yo pa pè. Gen moun ki minimize tèt yo nan sans, ki mete tèt yo nan, you know what, m jis ka akonpli sa. Let me just pursue this. Yo pa reve gwo, Niki. They don't dream big because, nan sans, because they don't want to be, they don't want the feeling of fear. Because of the uncertainty. Se pou sa m panse nou tout la pase nan, nou tout la, nou fè fas ansanm ak fear. Èske nou vrèman kanpe devan fear pou nou di n ap travèse wout lan? M panse pou sa, when you look at fear, Niki, sa fear pral di w, sa fear ap di w on pakèt de bagay, on pakèt bagay. Because m panse, ou mansyone mo sèten an or uncertainty. Because m panse all fear, Niki, is birthed from a place of uncertainty. M panse tout pè, Niki, tout jan pè ke ou santi a, yo soti nan plas ke ou, paske ou pa sèten. Ou pa, you don't know. You know? Because ou pa, you don't know what is, ou pa konnen sa k ahead, Niki. You not know, you don't know what's ahead. Ou pa konnen sa k devan. Ou pa konnen sa devan. So, gen anpil moun ki nan moman de anxiety, anxiousness, Niki, because they don't know really. Because it's because in most uncertainty, tout moman de uncertainty, lè w feel uncertainty, Niki, tout moman sa yo se birth out of lack of identity, jan w te make a. Lè w pa konn idantite w, li pèmèt ou vrèman tankou pa comfortable in a moment of uncertainty, Niki. When you don't know who you are, ou pap ka fonksyone nan moman de uncertainty, Niki. So, sa vle di konsa ou pral consumed by fear. You will be consumed because the moment of uncertainty and I do not know who I am. So you will be consumed by that. So m panse tout moun ka jwenn tèt yo la. Egzakteman, m pafètman dakò avèk ou, Jay-A. Lè w ap opere pa lapè, m ap bay plis sou sa w t ap di a, li paralize tout aksyon w ta ka pran. Ou vin chita yon kote, ou pa konn kisa pou fè. Depi se pè ou kite ki ap gide w, ou pa konnen si w dwe avanse, si w dwe fè bak, si w dwe pran yon lòt estrateji, si w dwe pase sou kote, ou pa konn sa pou fè. So, pè a, li jis mete w chita. Li paralize tout aksyon ke w ta dwe pran. Pè a tou, li ka modifye, oubyen li fè w aji sou emosyon. Te m di l konsa. Lè w pè, ou aji sou emosyon olye ke w aji sou rezon, olye ke w aji sou sa w ye a vre, sou idantite w, men ou aji sou emosyon. W ap wè yon moun ki ap aji pa lapè, li pa gen okenn lojik nan sa l ap fè a, li jis pran aksyon an. Jis pa enstenk konsa. Donk, youn nan pi gwo bagay m t ap gade ke pè la fè nan ou lè w ap aji pa lapè, li diminye kapasite pou kreye. Sa se yon gwo bagay. Paske Bondye ban nou kapasite sa antanke pitit li. Nou gen de aspè kreyatif nan nou, nou ka inove, nou ka pran de desizyon hors du commun menm, nou ka di, ou ka devan yon sitiyasyon epi ou di, waw, ou eblouyi tout bagay, ou di, gad yon bèl desizyon m pran, men sa se lè w konn idantite w nan mitan kawo a, nan mitan tanpèt la, ou still ka chita pou reflechi pou soti avèk yon desizyon. Men non, si w kite se lapè ki ap dirije w, si w kite se lapè ki ap gide w, there's no way, JR, pou yon desizyon ki gen lojik ladan l. Sa li vrèman enpòtan. Donk, pè ankò, ou mansyone l deja, li lage w nan depresyon, nan anxiety, li lage w nan yon depresyon pwofond. Ou poko janm wè yon moun ki pè epi ki rete chita. Kèk fwa n ap di moun nan nan ti zòn de konfò li, li pa konfò vre non, JR. Moun, sa k ap pase nan tèt li, moun nan anvi touye tèt li, moun nan anvi fè tout kalite bagay. Se kèk fwa moun nan chache yon bagay pou distrè l. men se pa paske l konfò vre. E se on aspè m pa ta swete pèsonn tonbe ladan l, se on bagay ki vrèman terib lè on moun rive nan on moman ou tèlman pè, ou chita w ap chèche lòt bagay pou distrè panse w, pou pa fokis sou objektif ou, pou pa fokis sou sa w te dwe, sou bi ke w te mete ke w dwe rive ladan l lan. Sa li enpòtan anpil e m panse tou pè a ba w yon blokaj espirityèl. W ap wè yon moun ki pè, li pa menm konn kòman pou l priye, li pa menm konn kòman pou l mande pou Bondye ede l menm nan yon sans paske li gon bagay andedan l k ap sakaje l, li prefere rete nan yon ti kwen. Sa yo se de bagay m panse ki enpòtan pou nou gade e ke pou moun yo konprann tou. Lè w santi w pè, pou w pa kite w rive nan etap sa a. Jan nou di la, lapè se yon bagay ki natirèl nan nou menm antank imen. M t ap gade yon ti statistik, m vle bay moun yo kèk ti pwen sou li. Gon etid yo fè nan inivèsite Michigan ki di gen 80 pousan bagay ke moun pè yo, yo pa rive vre. 80 pousan, ant 80 a 85 pousan bagay ke moun pè, yo pa rive vre. Sa w t ap trakase kò w pou li a, sa w te panse k pral fin avèk lavi w la, menm lasyans, wi, di sa li gen anpil chans a 80 pousan li pa rive vre. Donk, ou imajine w ki fè tout tan sa, ki chita, ki pa vle avanse, ki pè yon bagay, epi alafen de lajounen, lè w gade dèyè pou di, mesye, gade m kite lapè te fè m pa reyalize sa, epi sa w t ap pè a, li pa menm rive vre. Donk sa, m panse se yon ti bagay ke m te vle pataje avèk moun yo, ki ka ede w avanse pou w kwè ke sa ka fè w pè a. M sonje m te di sa nan epizòd nou te fè sou lapè deja. Lapè anpil fwa se yon blofè li ye. Misyon l se pou l fè w pè menm. Kon w fin pè, li akonpli misyon l paske li konnen depi w pè, ou p ap ka akonpli sa w vle akonpli a. Men si w gen lafòs, si w gen kouraj pou w afwonte pè a, w ap sezi wè. W ap sezi wè se yon blofè l te ye, li pa t kanpe sou anyen. Donk, m panse sa yo se de bagay ke nou dwe konnen. Yeah, big time. When you look at life, man, when you look at life, nou tout la bezwen vin acknowledge, first acknowledge that there's a purpose. Nou pale souvan de objektif lavi a sou channel sa, you know, on our podcast, Nikki. E se paske li enpòtan pou nou bay sa k nan panse nou. E la nou la pou nou ankouraje and motive lòt jèn, jenès ki ka rete chita. Mwen se youn nan bagay ki peze nou anpil nan nou, se pè. You know, but n ap redi sa ankò. Paske pè se nou menm ki kreye, se yon bagay ke nou kreye nan yon sans. Nou pè kreye yon imaj, se yon ilizyon li ye de reyalite w. You know, so you don't get to your destiny, to your purpose, Nikki. It's the fear, what fear does, it create an illusion. You know, that's where you are in your reality. You know, your reality is most people base their destiny on their reality. So yo vin rete nan reality yo. Yo pa janm jwenn verite de tèt pwòp tèt pa yo. So se sa fè pè w, fè w vin comfortable, vin aksepte reyalite w. So that was fear say, you know what? This is how life is, so I'm accepting it. This is where I'm supposed to be, I'm gonna remain here. This is the job, even though you, yeah, tankou maltrete w nan travay la, ah, se la m sipoze, m pè si m al nan lòt job, m p ap jwenn benefis la. Donk gen Ayisyen ki rete kote yo ye a, paske yo pa vle pèdi benefis. Olye yo move, fè yon mouvman de grow, to grow in a different area, they are comfortable. Because fear utilize comfort, Nikki, to give you. E se pou sa anpil moun, because the thing is, if something do not fear you, Nikki, sou kote w ap fonksyone a, kote w ap opere a, si li pa mennen, si li pa pote pè nan kè w, Nikki, ou pa kote Bondye rele w pou ye. If it don't bring fear to you, and if you're not pushing through that fear, you're not where you're supposed to be. Because m ap mete l konsa kòm nan quote Les Brown said right here. You see, life has no limitations except the ones you create. Lavi pa gen limitasyon. Sèl limitasyon lavi genyen, Niki, se sa w kreye nan mind ou yo. Se sa pè pèmèt ou kreye nan mind ou. Sa vle di konsa, you can only grow as high as you reach, Niki. But si zye w pa ka wè kote pou reach la, si w pa gen, si w pa vrèman believe èske w ka reach, si w pa vrèman tankou reach, Niki, ou kite pè kenbe men w, Niki. Èske w ap grandi? Because nou anchene pa pè. It's like a chain, Niki, that it's invisible chain. Fear is invisible chain. Gen k rele fear as the probably the worst disease in humanity. One of the worst diseases, ou ka konsidere kansè, it's bad. Ou ka konsidere, you know, moun ki ka gen lòt, you know, pre-existing conditions, Niki, ki ka vrèman bad. But the worst disease, the worst virus that the enemy, m te ka di pli, the most powerful weapon the enemy use, Niki. The most powerful weapon the enemy used, ou m te ka di his biggest tactic. Pi gwo estrateji, the number one strategy of the enemy is fear. Because ènmi an konnen si l ka anprizone jan w wè lavi, sa w konnen de tèt ou, li ka mete yon pè nan kè w, ou p ap janm rive nan potansyèl ou. Se potansyèl ou ki trèt li. Se objektif ou ki trèt li. So ke vle di konsa, l ap mete tankou baryè devan w pou w pè, pou w pa janm rive nan objektif lavi a. So, li ka ba w konfò, men li ka ba w lavi ki diferan, ki vrèman w ap enjoy tèt ou. But ou pa fè l pè because you're not in a place of purpose. Ou pa vin yon trèt pou li because you're not in place of purpose. Se pou sa, the greatest tactic of the enemy, because what the Bible say, between sa m di earlier, life has no limitations, Nikki, except the one that you create within your mind. The Bible say, eyes have not seen, ears have not heard, neither have entered into the heart of man the plans, the things that God have prepared for those who love him. Pa gen zye ki wè l, pa gen ki antre nan li pa ka antre nan imajinasyon on lòm, men sa Bondye gen prepare pou sa, pou moun ki renmen l, nan sans. Sa sa vle di, Nikki? Ke vle di, pè se yon bagay ki kòmanse in your mind, Nikki. So your mind, se pou sa depression, anxiety and everything, it start to give you a reality, create a reality that's not the truth. So ke vle di ou vin rete nan faz sa ou ke ou pa janm ka wè kisa Bondye gen pou nan lavi ou, Nikki. Second Timothy verse 1 to 7, nou pale de sa, for God have not give us a spirit of fear, but of power and love and self-control. You know, lè w nan Kris, ou konnen, ou konn tèt ou, you know yourself, you know how, because you know yourself, you have a sense of control of yourself. Because you know yourself, you know the power that you have. Because you know yourself, you know the authority that you held. Because you know yourself, you know where you sit. Because you know yourself, you know ou konn pozisyon kote w chita. Ou konn pwòp tèt pa w. Ke vle di, e pa paske ou p ap santi pè, non. But w ap konnen sa k dèyè pè a. Gen anpil moun ki pa arive konnen sa k dèyè pè a, Nikki. Because yo pa janm vle fè fas de li menm. Gen anpil moun ki wè pè yo kouri, Nikki. They see the man of fear, they run. So therefore they will remain in the comfort zone. But the best side of life is beyond the place of fear. Is beyond fear. The best, your destiny is beyond the fear. Pou mwen, m panse nan sans lè, when it come to fear, Nikki, jan m di w la, nou tout la santi l, man. Gen anpil bagay ke n ap fè la jodi a, se paske nou deside pou nou fè fas ansanm avèk fear, Nikki. Se pa paske nou panse nou kapab, nou konnen, nou byen pale, Nikki. But we say, regardless of what it is, Nikki, we gonna face fear. You know, nan sans, ou, Nikki is a singer. I'm pretty much sure there's places you feel uncomfortable, Nikki. There's things that you do not want to do, but you continue to do it. You continue to do it because you say you're not, ou p ap rete nan zòn, nan the comfort zone where fear keep you. Nan plas ke ou pa gen confidence to believe in self. Ou pa vrèman gon konviksyon pou kanpe sou li. You know, where courage is absent in your life. Ou konprann, se yon bagay ki ka mennen depresyon jodi a, ki mete w nan yon sitiyasyon, because what fear does, Nikki, fear have killed so many people, unfortunately. You know, fear have have placed so many people to look at themselves, man, I do not worth nothing. Mwen pa vo anyen. Mwen pa gen valè nan lavi sa. Gen moun ki kite pè di sa, paske se sa pè ap di w. You're not enough. Oswa ou pa gen enough, ou pa gen enough money. You're not enough. You're not even important. That's what fear tells you. Fear tells you, you don't even know how to sing, Nikki. You're not, fear, gen defwa, fear place you to compare yourself with others. E lè w al konpare tèt ou avèk lòt, li vin mete w nan plas pou, like, you know, man, I'm not gonna try no more. Paske n ap konpare tèt nou kote nou ye avèk yon lòt moun kote lòt moun nan ye. Se sa, fear does those things. Fear ap di w konsa ou pa gen enough capacity, ou pa gen knowledge, Nikki, ou pa gen degre nan men w. You don't have a degree, so kote w prale? Rete kote w ye a. You don't have a degree. Why are you trying to apply for this job? That's fear telling you that. Fear tell you you're not qualified, Nikki. That's what fear does. Li di ou pa kwalifye. So the more you say, man, I'm not qualified for the job, so I'm gonna remain doing this for life. So ou pa avanse. Fear say you, ou pa, jan w di a, Nikki, you cannot create. Who are you to think you can create something that somebody will like? Who are you to think that you have enough value to provide to others? That's what fear does, Nikki. Li di ou pa gen okenn koneksyon, ou pa konn moun. You don't know nobody. Where you think you gonna go? Meanwhile, you know the King of Kings. Ou pa konn sa because you don't know not yourself. So fear for settle in the smaller life. The smaller life, that's you, ou vin become the servant of life, Nikki. Olye ke se lavi k ap sèvi w, olye ke se ou k ap viv lavi, lavi vin viv ou, Nikki. Sikonstans ou yo vin viv ou. Your reality become, ou vin anprizone nan reality. Se pou sa w ap anpil moun rete in cycle, Nikki. Chak ane, the same thing repeat itself. Se pou sa m toujou di gon diferans de sezon avèk cycles, Nikki. Season and cycles. God operate in seasons. Season nan chanje, Nikki. It's change. The cycle, it repeat the same thing. Se la, that's where fear put you, in a cycle. Chak ane ou menm kote a. Wow. Yeah. Monchè, lapè a, lè w ap byen gade l, se pa yon ti jwèt, non. Se yon gwo bagay, se yon bagay, jan w di a, lapè touye anpil moun. E gen moun, w ap pale de aspè lanmò fizik, gen moun ki literalman retire lavi yo, ki di yo pa merite pou y ap viv. Men gen moun k ap mache tou ki p ap viv. Paske tout objektif yo gentan mouri. Depi objektif ou mouri andedan w, ou p ap viv. Tout sa ou gen pou ta fè w kontan yo, se yo k fè w kriye. Gen moun w ap gade k ap ri, men ki p ap viv vre, ki gentan mouri deja, malerezman. Se sa lapè fè. On gwo egzanp nou gen nan Labib la, m vle bay li, se kesyon istwa Golyat avèk David. Ou wè, gwo jeyan sa, li vini, li vin defye tout on pèp. M imajine m konbyen moun nan peyi sa ki byen fòme militèman, ki konnen, ki gen estrateji. Men vwala ke gon nèg ki parèt, ki kanpe devan yo, k ap fè yo pè. Epi se ti David ki vini, ki kouri dèyè nonm sa, ki kouri, ki venk tout kesyon lapè, ki mete l atè, e tout moun ap vin bat bravo aprè. Men w ap gade, imajine w ke tout moun te chwazi bay vag vre. Se leson sa m tire ladan l. Depi w pa kouri dèyè lapè, JR, you will remain oppressed, depressed, w ap gen tout sa, w ap rete nan stati ke w ye. Esklav, esklav. Yeah. Esklav. Yeah. E m renmen sa w di a, e sik la ap rekòmanse chak jou, tout tan w pa vle kouri dèyè lapè, menm sa w te viv yè a, w ap viv li demen si Dye vle, w ap viv li aprè demen, paske ou pa konnen w gen kapasite nan ou, ou pa konnen w ekipe deja pou venk lapè. E sa, se yon gwo bagay. Lòt egzanp m ta pran ankò, se egzanp Nelson Mandela. M konnen anpil moun konnen istwa sa. Misye pase 27 an nan prizon. Men lè l soti, li pa kite lapè pran li, li pa kite ògèy, li pa kite rankin pran li. Li vin prezidan. Misye ekri, li di, J'ai appris que le courage n'est pas l'absence de peur, mais la capacité de la vaincre. Lè yon moun gen kouraj, kouraj ou gen andedan w lan, se pa paske w p ap santi yon ti bagay ka fè w pè non, jan nou t ap di w depi kòmansman sijè sa, n ap di w ke wi, ou gen dwa santi ke w pè, ou an dwa rive devan yon sitiyasyon, ou tranble, ou pa konnen kisa pou w fè. Men kisa w ap fè, kòman w ap reponn? Se sa ki enpòtan, wi. Èske ou konnen w gen kapasite pou w venk sa, pou w mache sou li? Èske w konnen w gen kapasite pou jis fini avèk sa k ap fè w pè a? Mwen m panse dje a li baze sou kisa je w fikse. Èske je w fikse sou lapè a, sou sa k ap fè w pè a, oubyen sou kapasite ke Bondye met andedan w lan? Lòt egzanp, lòt egzanp mwen ka bay ankò nan Labib, se lè Pyè t ap mache sou dlo a. Chak tan Pyè gade tanpèt la, li gade gwo vag yo, li koule. Men lè je l fikse sou Jezi, li mache. Sa li enpòtan pou konn ki kote w ap fikse je w. Èske se pè la, sa k ap fè w pè a? Èske se li k fokis ou? Oubyen objektif ke Bondye mete andedan w lan? Vizyon ke l ba ou, sa l di w ap reyalize kanmenm lan. Èske se sou li je w fikse oubyen sou sa moun ap di de ou, sou tout bagay y ap di pou degrade w, y ap di a sa w panse w ye la? Èske se sa ki fokis ou? Oubyen w rete fokis sou wout ke w trase, ke Bondye trase sou pou ou a, sou objektif la, sou bi ke w ekri a, rèv ou genyen nan tèt ou a, w konnen depi w piti Bondye di se la w ap ye. Sa yo, yo vrèman enpòtan. E m panse si w pa chanje fokis ou, lapè se li k ap gen viktwa sou ou e nou pa vle sa pou pèsonn. Donk nou ankouraje chak moun chanje fokis ou men. Chanje fokis ou. Lapè pa ka fokis ou. Se pou w fè yon switch jodi a. Si w tande epizòd sa, m kwè nou, Lesentespri fè nou vini avèk topik sa ankò, Jay a, pou yon rezon. Mwen kwè sa. Sa fè lè w pale m de li a, m di, let's go for it. Yeah, it was bothering me, man. It was, li t ap anmède m anndan. I say, man, we did this before, but it say you got to redo it again. The Holy Spirit say, you got to redo, we got to redo it in a sense. Man, you preach, Nikki. I think you give three great example that, you know, that the audience can take from it, Nikki. Courage is not the absence of fear, but are you moving in spite of the fear? That's courage. Are you moving in spite of that fear? That is courage. Gen anpil moun ki panse you're a strong man because I, no, if you, it's ignorant of you to say you don't fear. Is a person who is very ignorant that gonna tell you that. Oh, I'm strong. I don't fear of nothing. Okay, good luck. You will see that person down the street. You will find them down the street, Nikki. Jan lavi bat yo. If you cannot acknowledge there's a fear, then you will never be able to get to a place of success, Nikki. You have to first to acknowledge that the fear, but to know what is inside of you is stronger than the fear. It's much more powerful than the fear. Who's within you? Who's within you is much more powerful. And this is why I come to say this, Nikki, pou m ka tou fini, pou m ka kite w bay priyè final la, Nikki. This is what I, you see, your greatest enemy, Nikki, is not the person who betrayed you. Gen anpil moun ki panse pi gwo ènmi yo se moun ki trayi yo a. Gen anpil moun ki panse sa. Se moun ki trayi, gen zanmi ki trayi m lan. Se zanmi ki manipile m lan. Se zanmi ki ban m manti a. Se zanmi k ay fè, k ay pale sou do m lan. Gen anpil moun ki panse se sa pi gwo ènmi. It's not even the boss who overlook you. Li pa menm boss lan ki, ou merite pwomosyon an. You deserve the promotion. Boss la gade w, li di, ah, m ap bay ti piti sa deyò la, ki pa, se ou k train ti piti a. But e pa, You get what I'm saying? Gen de fwa, nou panse se moun sa ki our greatest enemy. Nou panse se moun sa ki pi gwo ènmi nou. Moun ka fè nou mal. But the thing is, what we don't know, your greatest enemy is not even the government. Li pa menm gouvènman ki anpil nan nou ki kounye a nou nan sitiyasyon, paske nou kòm Ayisyen, nou sitiyasyon ki ap, you know, removing the legal status. Paske nou ka wè gouvènman sa, administrasyon sa, se li pi gwo ènmi nou. Non, non, e pa li, e pa administrasyon, se yon sistèm ki pi gwo ènmi ou, e pa sikonstans ou ki pi gwo ènmi ou. Your greatest enemy lives in the same house ansanm avèk ou. Pi gwo ènmi ou an rete nan menm kay ansanm avèk ou. Dòmi nan menm kabann ansanm, li nan menm kabann ansanm avèk ou. Lè w leve, lè w leve, premye moun ou wè nan miwa, se ènmi sa. Lè w leve ou gade nan miwa, pi gwo ènmi w lan se li ou wè nan miwa. Your biggest enemy. Ou konn pou ki rezon? Do you know why? Se ou menm ki ka ouvri pòt pou bay fear antre, se ou menm ki ka fèmen pòt pou bay fear antre. E si w pa gen, si w kite, ou gen, ou si w kite fear antre, ou p ap janm ka rive nan destiny ou, right? Ou p ap janm ka jwenn objektif ou. Sa pa vle di ou p ap santi fear, but ou pa kite l over, ou pa, you need to overcome fear. You need to overcome fear. So, fòk ou pa ka be defeated, ou pa ka defèt, ou pa kite fear defeat you, nan sans. You need to overcome. E lè w jwenn objektif ou, w ap mache nan objektif ou, Niki, ou you gone through the stage of fear. Ou pa rete nan zòn fear, Niki. Pa gen yon administrasyon, pa gen yon sistèm, pa gen lwa ki ka kenbe objektif an non. M ap redi sa ankò. Pa gen yon administrasyon, pa gen lwa. Yo eseye kenbe Mandela. Yo eseye kenbe Martin Luther King. Ou pa, menm apre lanmò yo yo vin koni plis. When you pass the stage of fear, you become a giant. Because you know why, Nikki? Because you have a God-sized dream inside of you. So keep, if you see your dream is not God-sized, e si rèv ou pa fè w pè, Nikki, kontinye reve. Ou poko jwenn rèv la. Si rèv ou pa fè w pè, kontinye reve, ou poko jwenn rèv la. Paske sa Bondye mete nan ou an, pa gen gouvènman ki ka arete l, Nikki. Men m ap di sa. Pou overcome fear, Nikki, you need to have faith. You must face your fear with faith, Nikki. You have to have faith. But what if you do not have faith? Kijan w jwenn lafwa? Si w pa gen lafwa, ou pou defèt pè, Nikki, nan ou menm, ou bezwen face li ansanm avèk lafwa. Ou bezwen batay li ansanm avèk lafwa. But gen anpil moun ki pa gen lafwa. Kijan w fè jwenn lafwa? Men sa Bib la di. Li se, faith come by hearing, hearing the word of God. Li di, you know, lafwa vini lè w ap tande pawòl Bondye. Se la lafwa birth. So, se pawòl Bondye ki ka fè w ede w poze, ki ka fè w reponn tèt ou kesyon sa the right way. How do you see yourself daily? Kijan w pale avèk tèt ou de jou, every day, de jou an jou, Nikki? Kisa w di tèt ou? Ki pawòl w ap di tèt ou chak jou? You know, kisa w kwè nan de tèt ou? What do you believe about yourself? Ou bezwen reponn tèt ou kesyon sa pou overcome fear. But sa ka fè w reponn kesyon sa the right way, Nikki, is faith. Is the identity in the word of God that you find. Say, who do you believe you are? Ki moun ou kwè ou ye, Nikki? Who do you think you are? Gen anpil moun ki ap viv, pifò moun, pifò moun ap viv poko jwenn tèt yo, Nikki. Pifò moun ap viv poko jwenn tèt ou. Jis paske ou gon milyon dola nan pòch ou, Nikki, sa pa vle di ou p ap viv nan in fear. Fear may have taken a different route with you. And you think you're in a place of comfort and you have succeed. But success is when you complete the purpose that is within you. E pa lè w, n ap fè success yon lòt fwa, Nikki. But what amount of knowledge ke ou genyen de reyalite w? Ki konesans ou de reyalite w ap viv la? Èske ou janm pran ti tan pou chita, pou fè evaluate reyalite ke w ap viv la? Oswa ou jis aksepte l? Ou bezwen konnen reyalite ke w ap viv la. Ou bezwen aprann reyalite ke w ap viv la. And the thing is, not only the reality, Nikki, but you know, you need to come to know the truth. Pou konpare de sa, kisa pawòl Bondye di de ou menm. Because courage is when you step in courage, Nikki, ou kite fear dèyè, se lè w, you know, you find yourself in the promises of God. You start looking at your life in the promises of God. Not on your feelings, not basing it on your feelings, the feeling of fear, not basing it on the reality that is before you, but you start basing the steps that you take in life based on what God says about you. Because it's when you trust, you walking forward according to these promises. Ou kwè nan pwomès sa yo. Ou pa rete sou sa w wè, but se vizyon k anndan w lan. Because vizyon e pa lo, is not your physical sight. That's not what vision is. Vision is what is promised within you. Plan, the rubric, the blueprint that God have put within you for you to fulfill. And it is when you fulfill that rubric that you have a fulfilled life. You are success in life. Lè w fulfill. Gen anpil moun k ap viv nan in borrowed time, Nikki, overtime. Ou konn lè w nan job la, yo ba w overtime? Gen anpil moun ki poko jwenn tèt yo sou overtime, wi. Paske Bondye, it's not being funny. Gen anpil moun ki sou overtime, Nikki. And it is by God grace. It is by God grace God continue elongated your time because you have not find purpose. Ou kite fear kinda cripple you, paralize w, ou kite fear mete w nan pozisyon. E m ap di sa, m fini, man. Gon kote, man, when I look at my life, my by personality, I told in the beginning, you know, I used to function in fear as well. M pa t konsa. Gen defwa se trauma, jan w leve tou. Ou pa janm konsa. Gen defwa nou pale de trauma, ke yo ap viv trauma. Ou reponn a lavi de trauma ou, man. Because sa w konnen, man, sa w wè, se sa ou reve, Nikki. Sa paran w ka di w pou reve, se sa w gen defwa ou reve. Sa w ka wè paran w fè, se sa w reve pou fè. Gen defwa ou pa ka dream big because of what you see. But souvan ou bezwen fèmen zye w pou wè, pou ka reve. Because God work in your imagination. This is why I say eyes have not seen, ears have not heard. But si w toujou ap kite zye w ouvri, ou p ap janm wè sa Bondye gen pou ou a. Si ou toujou ap gade sa ou wè lòt moun ap fè pou imite l, Nikki, ou p ap janm arive nan destine w, non. Si te TikTok ka ba w enspirasyon, Nikki, social media, Nikki, ou p ap janm viv the unique person, because w ap toujou konpare tèt ou, w ap toujou mezire tèt ou, e se ap toujou kreye yon pè nan ou menm. Paske the thing is, you're gonna be lead by fear instead of purpose. Se sa trè enpòtan. Because pè, non sèlman i ka hurt ou, i ka hurt lòt generation. Paske pè se yon bagay jenerasyonèl li ye, wi. Sa se yon lòt aspè, yeah. Yon lòt aspè de jenerasyonèl, because the thing, when I see my son, I don't want for me, my son, and when he's 18, asking me why he didn't do something. Kounye a, eskiz mwen pral di konsa, se paske li menm te pè, I was fear, I couldn't do it, I was not enough, I didn't have enough money. Se sa m pral, ki eskiz sa? So m vin kreye yon eskiz li ka bay tèt li, li ka bay lavi. So, m pral di konsa, m kite lavi viv mwen paske m pa t gen enough lajan. M pral di, m kite lavi viv mwen paske moun sa te pi bon pase m. So, moun sa gen menm objektif ansanm avèk mwen. So, m pa rive nan destine m paske gon moun ki rete m, gouvènman rete m. So, w a di gouvènman gen plis pouvwa nan pouvwa de sa Bondye mete anndan m lan, ke sa Bondye mete nan anndan m lan, andedan m lan. Otorite Bondye ban mwen lan pou m pile tèt skòpyon. Ou di sa gouvènman gen pi gwo? Sa administrasyon sa fè a li pi gwo ke sa k anndan m lan? So, Bondye kreye mond lan, Nikki, the universe, Nikki. You tell me, gon fòs ki, gon fòs, m te ka di, the force of fear, gen plis, pase l, Nikki. Nan, m refize m aksepte sa pou m esplike sa bay pitit mwen, Nikki. So, se youn nan plan de motivasyon, m te ka di yon ki de motivasyon, Nikki. M ap gade pitit gason mwen nan zye pitit mwen, sa Bondye gen pou ban m toujou, ou tankou madanm mwen pou m di konsa, because of fear, m pa take a step forward. Sa son bagay ke ou kreye jenerasyon an jenerasyon, ke ou pase an jenerasyon, e donk ou gen anpil moun k ap tann ou, gen anpil moun k ap tann mesaj ki anndan w lan, gen anpil moun k ap tann liv ou bezwen ekri a, gen anpil moun k ap tann biznis ou bezwen kreye, ou gen pou kreye a, but ou kite pè. Gen anpil moun k ap mouri paske ou menm, si w kite pè echwe w ansanm avèk ou. Amen. Monchè, m panse w di tout bagay wi. Ou vrèman elabore sou sa. Mwen m sèlman ap ankouraje tout moun. Lapè se yon bagay pou venk. Se pa yon bagay pou jwe avèk li. Se pa yon bagay pou ap dodinen, jan moun yo te ka di a. Lapè se pa yon bagay pou jwe avè l ditou. Se yon bagay lè w wè l, pou adrese l tou de swit. Menm si se jis yon pawòl, se lage nan kòsaj li pou gentan ba l kenbe pou fè l konnen kote w kanpe. Sa se enpòtan paske dja lapè ap fè djòb pa l. Tout tan nou sou tè a, ap toujou genyen pè. Tout tan ou gon bagay serye ou vle akonpli, ap toujou genyen pè. Lapè ap fè djòb pa l. Djòb pa l se pou l fè w pè pou w pa avanse. Ou menm ki djòb pa w? Ki djòb pa w? Èske se pou jis koube anba sa l ap fè w la epi pou w dakò pa avanse vre oubyen djòb pa w se kwè nan objektif ou, kwè nan vizyon ke Bondye ba ou a pou w avanse? Mwen menm se konsa m wè l. Pè a ap fè djòb li, mwen m ap fè djòb mwen yon bò. M pa worry de lapè. Donk m panse se sa, li enpòtan pou w afwonte lapè, Men fason pou afwonte lapè Jay a sot di l la, se pa lafwa. E pou w genyen lafwa, fòk ou konn idantite w, fòk ou konn kote w baze, fòk ou konn kote w souche. E pou w konn kote w souche, fòk w gen relasyon avèk Kreyatè w. Se la m vle rive avèk nou. Si w pa genyen relasyon avèk Kris, si w pa genyen, si w pa konn idantite w nan Jezi Kris, w ap toujou ebranle. E sa toujou fè m mal, Jay, lè m wè yon moun di tèt li se kretyen, ou se follower of Jesus Christ, ou kwè nan Jezi, epi se lapè ki gid lavi w. Èske w vrèman kwè nan Jezi vre? Sa se yon kesyon pou poze tèt ou. Pou wè lè yo lè yo lage yon move nouvèl, se li ki dirije w, se li ki fè w menm pa al legliz, li fè w pa ka priye. Kounye a, èske se pa pè a ki vin mèt e senyè w? Èske se pa pè sa ki vin Kris ou? Donk, se yon bagay pou panse avèk li. M p ap di plis, m ap kite moun yo avèk vèsè sa yo, m ap jis ba w pasaj yo pou w ka li l, pou w ka ranfòse lafwa w pou brize lapè. Jay te gentan ba l sa, 2 Timote 1 vèsè 7, ou ka li l pou kò w, Jozye 1 vèsè 9, li l pou kò w, Ezayi 41 vèsè 10, li l pou kò w, Sòm 27 vèsè premye, li l pou kont ou, Sòm 23 vèsè 4, se yon vèsè ke m renmen anpil, David di konsa. Al li l pou kont ou, epi dènye vèsè a se Jan 14 vèsè 27. Donk m ap kite w avèk vèsè sa yo, li enpòtan pou medite, li enpòtan pou konnen ki kote w souche, li enpòtan pou konnen kisa Jezi Kris, kisa Bondye, Mèt ou, Kreyatè w di de ou, pou konn idantite w, pou pa kite se lapè ki ap fè w pè, men se ou pou fè lapè pè. Amen. Nou tande Pastè Nicky, al li vèsè yo. Al li pasaj yo, man. Man, it was a great topic. And nou ankouraje w. Nou ankouraje w. We encourage you. What is inside of you, Nicky? I think it's needed to say, Nicky. It's needed pou nou te refè sa, man. Eyes have not seen, ears have not heard, man. Your future is bigger than your fears. All I gonna say, your future is bigger than your fears. Amen. Pa jis kite lavi viv ou pou pa janm wè sa Bondye te gen pou viv sou latè a. Paske gen anpil moun k ap tann paradi. Bondye vle ou viv paradi sou latè a. A lot of people is waiting, oh, I need to die to go to paradise. Kreye paradi ou. Pa kite pè vòlè l nan men w. Your fear, I mean your future is bigger than your fears. So move forward. Move forward, leve anba ti lonbraj la, Nicky. Leve anba ti lonbraj la. Yes, Nicky, se te JR Poet and Nixon Bora. Nou di w mèsi ankò. Pa bliye, pataje, like and subscribe. We'll see you until next one. God bless. Sa k nan panse w? Tanpri, abòne ak nou sou Apple Podcast, iTunes, Google Podcast, etc. Mèsi.